Bonswa entènèt, bonjou lemond, kòman nou ye? Jodi a la, son sèl kesyon k ap poze, èske gen bato a vre, èske pa genyen l vre? Medam e mesye, fòk m di nou, malgre jan ke m mennen ankèt la, pa genyen bato a vre. Se yon antant ki t ap chache antre otorite kolonbyen yo avèk panameyen yo. Pliske yo wè imigran yo ap pase nan forè Dayimye, ebyen yo vin wè kantite bèt yo te gen nan forè a ap pati kite forè pa yo a y al sou lòt tèritwa lòt peyi. Yo t ap chache yon antant pou yo wè èske yo te kapab mete yon bato pou pran moun nan depi nan bouk Nekokli rive nan Panama, nan premye refijye kote baz militè panameyen yo ye a, pou yo te ka wè si yo te ka bato a te ka rive la. Ebyen, se yon bagay ki t ap pale pou yo te ka wè èske yo te kapab mete bato a vre. Medam e mesye, fòk m di nou pa gen bato a vre, paske antant lan pa tonbe a plon. Moun ki gen pou pran wout yo, nou mèt pran wout nou, fè sa n konnen m konnen an, pou pran raje a avèk fèm konviksyon, epi Bondye ap pwoteje nou, pliske nou konnen nou ap pase yon moman difisil, men Bondye konn tout bagay. Ou menm ki gen pou pran wout la, pa dekouraje pran wout la, paske se menm mache a, poko gen bato a vre. Alò, apre tout ankèt mennen, se konsa l ye. Abòne avèk chanèl la ki se Johnny Bassos.